Kòman ke w ka jwenn travay a pi fasil e pi rapid isit Brezil? Videyo sa anpil zanmi t ap mande m ni, jodi a mwen pote l pou nou. Paske m konnen ke nan moman anpil moun a la rechèch de travay, e travay la li pa fin fasil pou ke yon moun jwenn li. Men jodi a mwen pote videyo sa pou nou. E nou konnen sa l ye deja. Mwen toujou pote bagay ki vrèman enpòtan, bagay k ap ede nou anpil anpil. E zanmi m ede deja yo kapab temwanye sa. Paske m pa sèlman fè videyo yo, men m ede nan mezi ke m kapab. Dakò? Men avan menm ke videyo sa kòmanse, m ap sèlman mande pou nou fè yon ti bagay. N ap sèlman like videyo a. Si ke nou poko abòne a kanal YouTube la, sèlman abòne a kanal la. Pataje videyo sa paske l ap ede yon frè w, yon zanmi pa w, yon fanmi w. Então, GF, sem plus detalhes, bora pro vídeo, meu. Partiu! Bonjou, bonswa tout moun, mwen swete nou byenvini sou kanal sa ki se Sheila Antoine nan. Mèsi a ou menm ki abòne a kanal la, mèsi paske nou toujou like videyo, mèsi paske nou toujou pataje yo, nou toujou kite yon kòmantè. Jodi a mwen pote yon videyo ki vrèman enpòtan pou nou, jan nou wè l deja, ki se kòman ke w kap jwenn travay a pi fasil e pi rapid isit Brezil. Men videyo sa li se pou ou menm ki genyen de 14 a 24 an e ki ap etidye isit Brezil. Sa vle di si ke ou pa gen de 14 a 24 an, videyo sa pa pou ou. Men sa pa vle di ke ou pa sipoze asiste l. Ou ka toujou asiste l e pataje l avèk yon zanmi w, yon frè w, yon fanmi w, petèt ki nan laj sa e ki ap etidye isit Brezil osi. Ok, jodi a men pale w de Projovem oubyen Jovem Aprendiz. Ok, sa vle di ke nan tout empresa, se yon lwa li ye, sa vle di ke nan tout empresa sipoze gen de 5% a 15% Jovem Aprendiz. Sa vle di se jèn moun k ap etidye ki pou jwenn opòtinite pou yo travay nan empresa sa yo. Yo kapab travay de 4 èdtan a 6 èdtan. Pou yon jovem aprendiz, ou pa bezwen gen esperyans. Sa vle di ke se atravè de travay sa ou pral jwenn nan, si ou gen 15 an, 16 an, 17 an, 18 an, sa vle di ou pral jwenn opòtinite pou jwenn premye travay ou, premye djòb ou. Sa vle di ke ou pa bezwen gen esperyans. Yo pa sipoze egzije w pou gen esperyans. Si yon empresa ta egzije w pou gen esperyans, sa vle di se pa kòrèk, se enkòrèk. Sa vle di ou pa bezwen gen esperyans, sa vle di se atravè de premye travay sa ou pral jwenn nan k ap fè w gen esperyans. Mwen menm se konsa m te fè l, m te jwenn travay tou. De a 17 an, m te jwenn travay nan Projovem, e depi Sorocaba, nan vil Sorocaba, Estado de São Paulo. Sa vle di tout moun ki abite nan Estado de São Paulo a, nan vil ki rele Sorocaba, ou kapab ale tou pre tèminal São Paulo a, gen yon ajensya la ki se Projovem, w ap sèlman ale avèk si te yon ti sè oubyen fanmi w, oubyen ki nenpòt moun li ye a, ale avèk li tou pre tèminal São Paulo a, gen yon ajensya la w ap ale avèk yon CV, e mande plis enfòmasyon kòman l fonksyone, y ap di w kòman sa fonksyone. Pou salè la, pa gen yon salè fiks. Sa vle di li pral depan de empresa, de kisa w ap fè nan empresa sa, li pral depan de chak empresa. M pa ka di w men konbyen yo pral peye w, men konbyen w pral touche. Li pral depan de chak empresa. Sèlman w ap bezwen chèche nan vil kote w ye a, èske gen yon ajensya Projovem oubyen Jovem Aprendiz. Si gen yon ajensya, w ap prale nan ajensya sa, ou pral avèk yon CV, w ap pote l ale, epi y ap di w tout sa pou fè yo. Nan menm ajensya ankò k ap fè tout demach yo pou ou, pou jwenn travay kote ki pi pre w la. Sa vle di w ap ka jwenn travay pi pre lakay ou oubyen pi pre lekòl ou a. Se yon bagay ki vrèman senp li ye. Si ke pa gen ajensya nan vil kote w ye a, men sa m ap fè pou nou. M ap kite plizyè link empresa nan ba videyo sa. N ap sèlman klike sou link sa yo, n ap prale sou sit la, n ap kite yon CV. E atravè de CV sa nou kite a, si gen opòtinite, m kwè ke y ap kapab rele nou pou nou al travay. Se yon bagay ki vrèman senp li ye. N ap sèlman klike sou link m ap kite yo, plizyè empresa m ap kite pou nou, pou ke nou kite yon CV. Paske empresa sa yo toujou pran Jovem Aprendiz. Menm jan m di la, se tout empresa nèt. Se yon obligasyon li ye pou tout empresa nèt isit Brezil pou ke yo genyen de 5 a 15% Jovem Aprendiz ladan. Sa vle di depi se ou se jèn ou ye, w ap etidye, e gen anpil empresa ou ka jwenn opòtinite ladan yo pou kòmanse travay, pou jwenn premye djòb ou. Si ou gen yon ti sè, ou gen yon ti frè, ou gen yon zanmi w ou konnen ki nan laj sa yo, k ap etidye isit Brezil, ou ka toujou fè l jwenn videyo sa paske sa ap ede l anpil. Ki moun ki pa ta renmen jwenn yon ti travay? Tout moun nèt ta renmen jwenn yon ti djòb yo. Gen anpil ti jèn k ap soufri ki ta renmen jwenn yon ti travay. Sa vle di sa ap ede yo anpil anpil. M ap sèlman mande pou ke w pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, voye l nan yon gwoup, e menm si ke w pa ta gen laj sa, ou ka toujou pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon frè w, yon sè w. Tout moun nèt ou konnen ki ka nesesite l. Depi se Brezil ou ye, pataje l avèk tout moun k ap viv Brezil. M kwè ke videyo sa te ede w anpil anpil. Si ke videyo sa te ede w, e pou ke w pa pèdi tout lòt videyo m pral fè yo, paske m ap toujou fè videyo k ap ede w. W ap sèlman abòne a kanal sa ki se Sheila Antoine nan, like videyo a, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, kite yon kòmantè, sa ap ede nou anpil anpil. Li sèlman rete pou m di w mèsi paske w t ap gade videyo sa. Mèsi paske w pral pataje l. Mèsi paske w deja abòne avèk kanal YouTube la. Mèsi paske ou pral like paj Facebook la ki se Sheila Antoine nan sòsyè e kòmèsyè la, se la ki toujou genyen tout live yo nèt. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil anpil. M swete pote bagay ki plis enpòtan pou nou toujou. E m ap toujou la pou m ede nou tout. Nou konn sa l ye deja, tout moun ki gen nimewo m deja, si w pa gen nimewo m, m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo sa a. Ou ka toujou ekri m si w bezwen plis èd. Si ke ou gen ti pwoblèm pou w mete lage CV a sou site mwen kite nan deskripsyon an, ou ka toujou ekri m sou WhatsApp, m ap fè yon fason pou m ede nou. Ok, paske m toujou ede nou tout nèt. Moun mwen ede deja ka temwanye sa, ok. Mèsi anpil, m kwè ke a la pwochèn videyo. Mwen renmen nou anpil anpil. Eu amo vocês. Eu amo vocês. Tchau, tchau, tchau. Valeu, falou.